3 tip de fanm pou pa janm marye ansanm avèk li. Pou medam yo, si sa touche nou, ebyen amelyore sitiyasyon nou. Premye tip de fanm pou nou pa frekante nan la, pou nou pa janm marye ansanm avèk li, se fanm ki materyalis. Se fanm ki renmen lajan, fanm ki renmen w sèlman pou kapab rezoud pwoblèm li, fanm sèlman ki renmen lajan w men li pa renmen w vre, fanm sèlman ki akwoche a sa ke w ap bay la. Ebyen tip de fanm sa yo, pa janm marye ansanm avèk yo. Fanm sa yo, se fini y ap fini ansanm avèk ou. Ebyen tip de fanm sa yo se flòch yo. Dezyèm tip de fanm pou nou pa janm marye ansanm avèk li, se fanm ki pa respekte moun. Fanm, ou wè se yon fanm ki pa respekte w, ebyen li kapab fè w wont nenpòt kote. Li pa bezwen konnen l ap fè w wont nenpòt kote. Fanm ki pa gen respè pou pwòp tèt pa l, ebyen tip de fanm sa yo, pa janm marye ansanm avèk li. Pase nenpòt lè, pa atann l ap fè w wont an piblik. So, tip de fanm sa yo, evite yo nan lavi w. Twazyèm tip de fanm pou pa janm marye ansanm avèk li, ebyen se fanm ki pa janm satisfè nan anyen. Ou te mèt te bay syèl la ak tè a, li pa janm satisfè. Ou te mèt t ap bay manje maten, midi, swa, li pa janm satisfè. Ou te mèt te fè tout sa w gen pou fè pou li, li pa janm satisfè. Ebyen jan de fanm sa yo, pa janm marye ansanm avèk yo. Paske fanm sa yo trè danjere. So, se vrèman domaj. Tip de fanm sa yo, fòk ou kapab toujou evite yo. Fanm ki pa janm satisfè. Menm lè w bay kòb, li di kòb sa a pa sifi. Menm lè ou fè w ap ou fè tout tan w ap okipe l, li pa janm satisfè, li toujou ap repwoche w, li toujou ap di ke ou pa janm fè anyen pou li. Ebyen, tip de fanm sa yo, pa janm frekante yo menm, pa janm marye ansanm avèk tip de fanm sa yo.